Se premye fwa nou ka wè Se premye fwa nou ka wè yon bagay konsa parèt sou rezo a. M sezi pou m wè yon nèg tankou mwen menm ki pa janm gen kont avèk pèsonn moun, kòman ke Ayisyen ki jalou de sa m ap fè dezabiye m. De moun ki gen pwoblèm avèk Tony, ki gen pwoblèm avèk Lòbèy, Ti Joe, Shabba, Roberto Martino, Kenny Haiti, Les Martelly, Yanni Martelly. So, yo itilize mwen menm kòm yon pon, kòm yon pon pou yo atake moun sa yo. Pran foto m, konekte l avèk foto moun sa yo, mete l sou tout platfòm nèt. Sou tout platfòm nèt. So, FBI gen telefòn mwen nan men l, m pa konnen mwen nan fè FBI. M pa konnen mwen nan fè FBI, m tande FBI gen telefòn nan men l, li pral arete Tony Mix, li pral arete Shabba, li pral arete Ti Joe, li pral arete tout moun. Depi se moun ki gen foto avè l, li pral arete tout moun. Li pral arete tout moun, m pa konnen mwen nan fè FBI. An moutre w bagay nan tande, paske gen moun ki di se, gen moun ki di e nou bèl, gen pakèt bagay nou pral pale la. So, nou gen pakèt bagay nou pral pale, so nou oblije fon ti kòmanse avèk tout enèji nou konsa, se pa konsa enèji a konsa, l ap on ti jan parèt dwòl. Eksplike rapò yo a pa fè sans ok gen nèg ki jis rantre nan polisye a sanl pa gen nivo ok nan lapolis san kel pa gen nivo se jis klas yo te mande a poul poul rantre nan lapolis li jis genyenl epil rantre nan lapolis l antrene epil li nan lapolis Abone ak paj la, abone ak paj la. Men sa pa vle dire ke moun sa li gen nivo poul konprann sistèm jidisyè la kòmanl fonksyone. E sak fè w wè bon avoka toujou imilye anpil nan polisye sa yo lè yo devan yon jij. Paske lè yap fè entèwogasyon preliminè anvan yo fè entèwogasyon segondè, Université d'Ottawa 14 ans d'études, se sak fè w wè moun sa yo kounya yo vin mete yo nan pozisyon devan jij.